Bonjou, bonswa, nenpòt lè w gad videyo a se yon plezi, m kontan paske m gen chans pou m ka fè ti bout videyo sa. Jis paske m gen kèk fristrasyon m vle degaje e m santi m p ap anfòm si m pa ta degaje yo. Donk, nou kapab remake yon trèv ki pase nan aprè midi jounen jodi a, ou di mwens nan 11è pral pou antre midi e pli ta, nou remake gen yon gran trèv ki pase ann Ayiti. E se si trèv sa k pase ann Ayiti an, s on trèv kòmsi nou yon pakèt inosan, yon pakèt moun ki pa gen anyen nan men yo, k ap trete tèt yo kòm de batayon ki pral goumen avèk yon fòs ame ki pwisan e se si ki menm pwisan pa lapolis, ke lapolis. Yon pastè, li la pou l asire la sécurité de son peuple, ok, nan tout sans, ke se swa sur le plan spirituel e ke se swa sur le plan temporel, ok. Donk, m panse ke yon pastè, m jije ke l trè absid pou yon pastè pran ekip li, li pran manm legliz li, li met nan lari al goumen avèk yon ekip moun ki osi pwisan. Epi sa k rive? Sa pase mal kounye a la. Tout moun sa yo, nou pa ka di moun sa yo repoze an pè. Fòk nou ka konprann ki sa pè vle di. Yon moun ki repoze an pè, se pa yon moun ki tchake ak kout kouto. Yon moun k ap repoze an pè, se pa yon moun kòmsi ki pa t prè pou l te fè wout lan, pou l te mouri. Men se yon moun ki te ase prepare, se yon moun ki mouri swa, e se yon moun kòmsi m kapab di w ke maladi pa t twò domine, li pa t soufri twòp. Lè l mouri, nou di l repoze an pè. Kounye a, yon pakèt nan nou pral chita, nou pral di moun sa yo repoze an pè. Pandan ke nou pa janm rann nou kont ke pèp sa, li pa merite sa l ap viv jounen jodi an la. E m panse tou, moun kòmsi ki egzekite moun sa yo te dwe pran pitye pou yo. Sensèman, e m pa oze pou m lonje dwèt sou yon gwoup moun pou m di moun sa yo te merite lanmò oubyen yo pa t merite lanmò. M pa gen dwa sa, m pa t bay vi, m pa gen dwa pou m ap pwone ôte lavi kwakeswa. Ok, men sèl sa m konnen, se ke pastè a, mwen menm, m jije ke li pa t byen aji. Paske yon moun, yon ekip moun ki pral nan goumen, fòk omwen moun sa yo ka pwouve ke yo se de batayon. Ok, kòman ou ka pwouve ke w se de batayon? Paske advèsè k ap vin anfas ou an, ou gentan konn sa l posede deja. Ki di, lit ke w ap mennen an, se pa yon lit ke w ka pran alalejè. Donk, nou konnen kòman klan pèp sa te sible pou l al goumen ak li a te pwisan. Men kanmenm, olye pastè a di, a, sa se pa di bòn ide non, m panse sa, m panse anfèt, la a ap gen echèk. Men non, li pa vize konsa etanke revelatè. Kòm pastè w dwe yon revelatè, e pa kou bagay la rive pou pran tan sou li. Sa k fè m pi tris la, gen de imaj n ap regade jounen jodi a, petèt TikTok bani, yo pa vle imaj sa yo vin sou rezo a. Nou pral wè tou kèk imaj Facebook pa dakò pou monte rezo a. De menm pou Instagram, yon pakèt nan yo pa dakò pou imaj sa yo monte sou rezo yo. Jis pou ki? Paske gon pakèt bagay ki konn ap pase, lè nou ap gade kèk fim, m vle nou konnen se de fè fiktif ke yo ye. Se pa de fè reyèl ke yo ye. Lè nou pale kòm de fè fiktif, se de montaj. Moun k ap mouri nan fim yo, moun k ap koupe kou lòt nan fim yo, yo pa reyèl. Ok, donk lè w ap eseye kopye, se kòm kwa w ta di ke w gon zam nan men w, w ap itilize l pou destriksyon yon gwoup moun, m panse ke se ke w wè bagay yon lòt jan, ou pa ta dwe panse konsa. Ok? Byen ke pèp la li menm li fè deplasman, li pa t dwe al goumen, paske w pa gen anyen nan men w pa ka al goumen, pa konsa moun goumen. Men kanmenm, m panse ke jounen jodi an la, li trè di paske gen de bagay nou wè k ap pase, an efè nou, e pa kriye n ta kriye sèlman. Lè w ap gade yon pakèt medam, yon pakèt jèn gason, yon pakèt moun ki chaje avni k mouri, yo lote yo pil sou pil. Oh my gosh! Sa tris anpil, sa tris anpil. M sonje m te gen yon diskisyon m t ap fè avèk yon zanmi, petèt zanmi sa a li pa t alawotè pou l te konprann optik ke m te itilize pou m te ka ede l konprann fè m te vle avanse a. Kote m te di misye, Ayiti pa yon peyi. Ayiti pa yon peyi. E ke misye te di m konsa ke li fache, li prèt pou l goumen, li prèt pou l kòmsi pliye m mete nan pòch si l ta gen pouvwa sa. Men, m te di misye, mon frère, m panse ke se trè enpòtan lè ke yon moun di yon bagay pou poze kesyon, ok? Donk, yon moun ki entelijan, m panse lè l tande yon bagay li pa kouri aji. Donk, li poze kesyon, si gen kèk fè, si gen kèk pwen ke l pa t konprann, e moun ki fè deklarasyon ap ede l konprann. Donk, sou optik m te di misye Ayiti pa yon peyi a, m te jis vle ede misye konprann kritè ki reji pou yon moun viv kòm pèp, pa gen yonn Ayiti. Kritè sa yo, pa gen youn, pa gen youn ladan yo. Leta w la gentan absan, ò. Shit, anfen. M oblije kanpe videyo a la, m pa vle l twò long. An efè, sa fè tris, sa fè tris. Antouka, kondoleyans ak yo, sa k tonbe yo.